Wi, Mèt Jisèl ap pale avè w. Ale, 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 ale lakay ou. Lage, lage, lage. Kanpe la. Ann ale non. Kanpe la, non. Ann ale, cheri. Nou pral pran moto. Non. Li pa pral. Li, wi, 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 wi. Sa pase, ou an libète kounya. Ou an libète kounya, Ti Wi. Ti Wi. Talè manman, men mèt Vilma w ap prese l. Sa m gen, bon m pa vòlè. Mèt Vilma, w ap prese avè m, pa vòlè, m pa vòlè. M prese, m pral dòmi, paske m gen moun lopital. Lè a konn ekip li pa fè sa. Ti Wi, ou an libète wi, ki jan w santi w kounya? Bon, m pa deside pale paske m gen avoka. Ale non, di Nènè, di Nènè pou l rele m tande. Wi, m gen moun lopital. Ann ale non, Ricardo. Ti Youri ou an libète kounya. Mèt di nou de mo non Ti Youri. Sèlman m ap di mèsi popilasyon, mèsi avèk tout jounalis. M pa ka di plis ni mwens. E m ap di mèsi avèk komisè lan. M pa gen anyen pèsonèl avè l. Dayè m se yon jèn. Bon, m ap remèsye tout komisè yo nèt, tout anplwaye pakè, tout sekirite, tout polisye ki te pran soutyen m. Dayè mwen pa gen anyen pèsonèl avèk yon komisè, talè manman. M pa gen anyen pèsonèl e m ap di mèsi avèk tout sa k renmen m, tout sa k pa renmen m yo tou. Mèsi anpil. Moute non manman. Sot moute la manman. Yon sèl bagay, frè m. Pa pale anpil non cheri. Ok, ok, n ap ale. M ap vin kote nou. Ok, ok. Wi. Rantre tèt ou, tande sa m di w. E bon, ok. Sezi bò rekèt la. Donk, pakè a li fè dwa a fen mwayen ki nan rekèt yo, dakò? Mentnan de se fèt, se sa k fè Ti Youri li kapab lib jodi a. E nouzòt n ap di a sèten moun yè ki te fè de entèvansyon maladwat nan laprès. Pou n di kanmenm ke dwa li pa politik. Dwa se lafè dè teknisyen. Ou pa kapab avoka pou w konprann w ap fè politik a de kesyon. Sitou lòske w gen yon moun ki prive de libète li. Mentnan se libète moun nan ki sipoze enterese w. Se pa plede pran frem pale nan radyo alò ke moun nan li an detansyon ou menm ou an libète w ap chache view, w ap chache frem, w ap chache pou w ganye piblik alòske moun nan li menm l ap soufri nan prizon. Mwen m panse gen de avoka ki malveyan a se pwen. Yo te prefere wè Ti Youri rete nan prizon, mentnan pou yo ka pou yo jwenn matyè pou yo plis pale nan radyo, pou yo ka rele jounalis, sa k gen emisyon a Lib Tribin yo pou yo ka pale, mentnan Ti Youri t ap toujou koupe nan prizon, petèt li te ka mouri, e fanmi l ki t ap pèdi, e petèt peyi a ki t ap pèdi. Men nouzòt, antanke teknisyen, nou fè sa lalwa di nou fè, donk de se fè se sa k fè Ti Youri li lib jodi a. Donk nou mande militan politik sa yo pou yo kite dwa a fè chemen l. Paske si se swa ou fè yon chwa, swa ou chwazi le dwa oubyen ou chwazi la politik kanmenm. Dakò? Antanke avoka Benjamin Lubenson, e kòm li libere pou jounen jodi a, ki konsèy ke ou te ka bay kliyan w lan? Bon mwen m ap mande Ti Youri pou li fè yon ti rekil. Ne serait-ce que pwovizwa pou l fè yon ti rekil, paske sè jou si teren an pyeje. Dakò, teren an pyeje. Paske nouzòt, antank avoka, lòske nou te rive devan jij koreksyonèl la, nou pa t wè matyè pou yo te non sèlman arete Ti Youri depi Gérald Bataille, voye l Dèlma 33, li di yo te voye l dcpj, dcpj pa resevwa l pou yo voye l devan tribinal koreksyonèl. Pa t gen matyè, dayè pa t gen dosye ditou. Mentnan nou wè se autre chose ki t ap regle. Erezman, le juge correctionnel, Maître Jean Wilner Morin, donk se yon jij konpetan, li te fè dwa a demann ke nou te pwodui devan l. Mentnan, e par suite de desizyon ke l te rann, sa k fè kanmenm ke Ti Youri, li lib jodi a. Dakò? Mentnan, nouzòt, nou kontan e nou di ke la force li triyonfe sur, alò, le droit li triyonfe sur la force, e dwa triyonfe sur labitrè. Donk, de. E jodi a la, Mèt Frangil sèmante 7 fwa 77 fwa. Mèt Frangil sèmante 7 fwa 77 fwa. Ou wè zafè bagay kesyon detansyon prevantiv pwolonje a, sa pral fini nan peyi a. Sa pral fini nan peyi a, kesyon detansyon prevantiv pwolonje sa pral fini. Paske nòmalman twòp moun, twòp moun tolere sa abitrè. Twòp moun tou tolere ilegalite. Twòp moun tolere de bagay ilegal k ap fèt nan peyi a. Kòman w ta vle wè ke nou gen yon ansanm de pakè nan peyi a? Kòman w ta vle wè nan ansanm de pakè sa nou genyen yo? Pakè yo, nòmalman depi lapolis arete yon moun, komisè yo, sibtiti yo, yo gen pou devwa pou fè sa k rele yon mizannegzamen. Apati de mizannegzamen an, fò w wè èske dosye sa a yo ka pouswiv moun nan oubyen yo pa ka pouswiv li. Ou dosye, ou dosye yo ka pouswiv moun nan, ou pouswiv li paske gen enfraksyon. Men lè pa gen enfraksyon, lè moun nan vin nan pakè a la, fò w libere l. Ke l t al Kwadèboukè, se pakè Kwadèboukè, fò w fè menm jan. Ke se pakè Tigwav, fò w fè menm jan. E nou menm jounalis yo tou, nou vle pou n pran sa, pou n konprann sa. Gen yon bann moun ki nan prizon penitansye nasyonal ke lapolis pafwa arete, d'une façon ou d'une autre, lè yo rive nan pakè, komisè yo pran moun sa yo, voye yo nan kabinè denstriksyon. Menm lòske moun nan pa komèt okenn enfraksyon penal o rega de la lwa, yo voye l nan kabinè denstriksyon. Oubyen yo voye l tou tribinal koreksyonèl. Ebyen se sa mèt Frangil t ap defann yè la. Ka Ti Youri a, nòmalman mwen menm kòm avoka Ti Youri tou, depi nan pakè lè m t ap defann Ti Youri, nou te moutre ke pa t gen enfraksyon. Lè n rive nan tribinal koreksyonèl lan, nou moutre ankò pa gen enfraksyon. E se ke komisè gouvènman an tou, ke nou menm, apati de bon sans li, li te dwe wè pa t gen enfraksyon pou l pa t menm voye Ti Youri devan kabinè, devan tribinal koreksyonèl. Mechanste ke yo fè, yo voye l devan tribinal koreksyonèl. Lè l rive nan tribinal koreksyonèl, malgre jij koreksyonèl la, li wè pa gen enfraksyon, li libere Ti Youri. Ankò, mechanste a pèsiste ankò, yo vin fè apèl. Maten an, mwen menm Mèt Frangil, menm lòske m byen a yon nèg, menm lòske m zanmi a yon nèg, men lalwa, ou dwe respekte lalwa. Fò pa fè moun abi. E m te kriye, m te di se yon abi ke Ti Youri pa t dwe ale devan tribinal koreksyonèl. M te kriye, m te di se yon abi depi lè Ti Youri te rive nan pakè a fò l te libere. Vwala poukwa ke menm lòske yè m te eksite, menm lòske yè aksyon ki te fèt lan te revòltan, e tout peyi a tou wè l te revòltan, epi jodi a laprèv an è byen ke Mèt Frantz gen rezon, e pa ti, e pa komisè gouvènman li retrakte l. Li retrakte apèl ke l te fè a. Sa vle di ke Mèt Frantz te gen rezon, e pozisyon ke m te pran an, e se te yon pozisyon revolisyonè, se te yon pozisyon de dwa, se te yon pozisyon tou pou eta de dwa a kapab aplike tout bon vre nan peyi Dayiti. Donk Ti Youri li lib, li pa gen pou l retounen nan. Ti Youri lib de tout makaj, li pa vòlè, li pa gang, li pa bandi, li pa nan koripsyon, li pa koriptè, li pa nan koripsyon, li pa melanje nan anyen. Sa se rele fè deliktyèl, kriminèl la, misye pa nan bagay sa menm. Misye blanch. Sa vle di ke ou nèg ki blanch, ou pa t dwe la. Kounye a, men moun pou n chache. Fò n chache moun k ap fè peyi a abi. E sa m mande komisè gouvènman an. Komisè gouvènman an, moun k ap fè peyi a abi, se yo pou l chache. Pou l arete yo. Moun k ap fè peyi a abi, se yo pou l chache. Gen moun, gen moun, gen ladan yo, gen ladan yo, yo de tout plim, de tout plimaj. Se yo pou yo chache. Pèp la bezwen, pèp la bezwen solisyon. Pèp la bezwen sikile libreman. Pèp la bezwen vake avèk aktivite l. Donk ke komisè gouvènman li la pou l garanti libète endividyèl chak moun. Donk m ap mande komisè gouvènman an.